pa konnen, frè. Ki konn di w al jwenn Izo? Wi. Mwen mwen te pa ka rete nan lari a ankò. Kèt. Pou moun ap pwopoze timoun nan sa? Poukisa w vle kite lari a? Paske mwen pase twòp mizè. Kote manman w? Manman m mouri. Talè. E papa w? Papa m la. E li pa ka okipe w? Non. Men se nan lari a ou fè tout tan w? Wi. Mwen antre lakay mwen. Ou konn antre lakay ou? Wi. Ok. Kisa w ta renmen devni lè w gran? M ta renmen menm jan avè w pou m al okipe timoun lari tou. Ki laj ou menm? 11 an m genyen. Ok. Konbyen nan nou ki gentan nan fimen? M pa fimen non mwen. Non, tande, tande. Nou pa byen kache sa, tande. Okontrè se timoun sa yo. Si w fimen, sa pa ka fè m pa bon, okontrè. M fimen. M fimen. Wi men m pa vle nou bay manti tou, si n pa fimen, pa di nou fimen. Yo, jan de video sa yo ki toujou fèm tris lè map gade yo, imajine w yon timoun kap mande nan lari, olye moun nan ba li, sil pa genyen poul dil pa genyen, li di poukisa l pa al jwenn Izo, antanke yon timoun, timoun nan pa konn anyen. Antoulèka, ou menm ki tonbe sou video sa pou premye fwa, dim sa w panse nan kòmantè a, e pa bliye, Abòne ansanm avèk paj la si w tonbe sou paj la pou premye fwa si w poko abòne. Pataje video sa pou plis moun ka wèl. Kisa w panse frè Luckson ta sipoze fè pou misye li jwenn nan lari a?